Bonswa, m salye chak grenn Ayisyen. M salye tout militan politik, tout dirijan politik. Pa pouvwa Adonai Elohim Esaïm le grand architecte. Jodi a se jou lendi, gran jou. Jou lèmò, jou mèt ba w lakwa, ba w samdi. Nan non Lafrik Ginen an, nan non bitasyon manman m, bon papa m. Nan lakou mwen chèche sekou. Mwen vle fè mesaj sa rive chak grenn Ayisyen ki renmen tèt yo, moun ki kwè nan tèt yo. Jodi a nou rive nan yon faz kote nou wè pwoblèm peyi an, se pwoblèm chak grenn nan nou, se pwoblèm chak Ayisyen ki konsekan, ki konn sa ki vle di peyi. Mesye dam, nou pa gen peyi de rechanj, nou pa gen peyi de rezèv. Jodi an la, si gon CP ki gon manda 2 zan nan men l, fòk li konn sa l ap fè. Men nèg yo pral kouri sou 2 mwa la, yo poko janm konn kisa yo pral fè. Nou fèk gon premye minis, se PM, mesye Garry Conille, ki arive manke pèdi lavi l. Nèg yo manke manje PM nan. PM! PM Garry Conille! PM! Si w pa met granmoun nan granmoun ou, nèg yo ap met do w atè. Wè nèg sa yo tizè pouvwa yo wi. Sitou yo konnen w pral retire nan ministè yo, sitou yo konnen w pral make yo di, yo prè pou yo envesti gwo gwo lajan nan nenpòt twou dyab pou yo elimine lavi w. So mwen ta renmen PM nan resezi l, PM gade Garry Conille, ou gen bitasyon manman w, ou gen bitasyon papa w, pa gon Ayisyen k pa konn jete dlo, pa gon Ayisyen k pa konn limen balèn, Pa gon Ayisyen k pa gon asyèt blan lakay yo pou yo fè 7 mèch, pa gon Ayisyen ki pa gen yon ti recho 3 pye lakay yo pou yo rele Larèn Èzli Dantò. Jodi a, PM Garry Conille mare senti w ak yon riban ble pou rèn nan kouvri w, paske nèg sa yo, se yon pakèt bann asayan yo ye, se yon pakèt bann kriminèl yo ye, se yon pakèt bann malfwa yo ye, yo pap vin regle anyen serye pou peyi Dayiti, yo pap vin fè anyen pou pèp ayisyen, yo pap fè anyen pou mas defavorize a. Se yon pakèt bann moun ki te pèdi pouvwa a trè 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 lontan, jodi an ki vin pran sewòm, ki vin pran enèji, ki pa vin regle bagay pèp, ok. Mwen ta swete PM Garry Conille, lè w tande mesaj sa, lè w ap gad videyo sa, w ap wè vizaj sa. Mwen se Anperè Katchavika, mwen se van vante van. Se mwen ki te konn ap fè tout seremoni nan manifestasyon yo kont Martelly, kont Ariel Dankanni pou n te ka pote gouvènman an. Jounen jodi a, gouvènman sa k pral monte la, l ap monte sou do Anperè Katchavika, l ap monte sou do van vante van, l ap monte sou do nou tout ki te konn nan lari, ki te konn ap manifeste kont ensekirite, kont grangou, kont mizè, kont kalamite. Gato sa tout nèg yo bezwen pran pou yo a, yo p ap kapab. Fòk mas defavorize a jwenn pa l. Fòk moun ki vilnerab yo jwenn pa yo. Fòk geto a reviv ankò. Paske nou vle reviv. Gen twòp san ki koule, gen twòp moun ki mouri, gen twòp frè nou ki disparèt nan move kondisyon. Pèp ayisyen yo, frè m yo, sè m yo, zanmi m yo, zantray mwen yo, nou pa kapab ankò. Pa bliye nou nan mwad jen. 13 jen se fèt Sent Antwàn. Ok, 24 jen se fèt Sen Jan Batis. 27 jen se fèt Nòtredam di Pèpetyèl Sekou. Aprè sa, nou gen pou n pran fèt Manman Mon Kamèl Vyèj Mirak Sodo ki se 16 jiyè. Nou gen pou n pran Manman Grann Sent Àn Charitab ki se 26 jiyè. Fòk tout peyi a gen lapè, fòk tout moun poze, fòk tout moun kalm, pou tout moun ki konn fè pelerinaj fè pelerinaj, pou tout pèleren pran sak de pelerinaj yo pou y al fè pelerinaj. Pandansetan, mwen menm frè m yo, sè m yo, patizan m yo, zanmi m yo kòmanse yo, m ap travay pou nou. Mwen kòmanse ak lokal la, mwen pral pentire. Sonje m te di nou m ap fè seremoni 24 jen an, 25, 26, 27. M achte kochon an, m achte mouton an. Moun ki kòmanse voye, voye patisipasyon pa nou pou seremoni an fèt, pou lokal la pentire. Aprè sa, mwen pral fè 40 jou de priyè de delivrans pou pèp ayisyen, pou peyi a libere, pou tout dyaspora kapab retounen vin lakay yo. E nan gouvènman sa k pral moute la, fòk yo entegre dyaspora yo nan gouvènman an. Fòk yo entegre moun ki eklere, ansyen chat sa yo, ansyen vòlè sa yo, ki p ap regle anyen serye, ki p ap fè anyen. Nou se Ayisyen, nou se pèp. Se ala nan lakou Pèpetyèl Sekou. Yeah, yon sèl kontwòl li ye tout Ayisyen. Ou konn sa l ye, manman Pèpetyèl. Batay la yon sèl batay li ye. Yeah, n ap goumen. E yo k pou pè, nou pa ka pè. Ok? Nou se van vante van. Yo, pa bliye tout moun ki renmen van vante van. Nou konn sa pou n fè deja. Yo, voye patisipasyon pa nou tout jan li ye konsa. Yes, Perpétuel. Patwòn peyi a. Nou wè nou lakou Perpétuel Soko. Jou ap mache pa jou ankò. 37 43 43 32, 37 43 43 32, 32 01 91 57, 32 01 91 57. Patwòn peyi a, si w benyen bay chante mès, rele m. Ou benyen bay fè mès de delivrans pou ou. Ou bezwen voye fè charit, rele m 37 43 43 32. Pla. 32 01 91 57. Ou ka follow men sou Facebook, Katia Pika, TikTok, Katia Pika.